Bonjou moun Brezil, bonjou moun Chili, bonjou moun Ayiti e bonjou moun Repiblik Dominikèn yo. E nan ti bout videyo sa nou sot wè a la, se moun ki te antre Sirinam yè. Dakò? E nou wè m tou poste foto so yo mete pou moun yo lè yo antre Sirinam. Poukisa n fè sa? Nou menm pa bliye Wòl nou se ba ou verite a jan li ye a pou nou pa kache anyen. E sa k fè tou, nou rele tèt nou Verite San Fwontyè. Sètadi, nou vini pou nou ba w verite a jan li ye a. Kòm gen yon pakèt moun k ap poze nou yon ansanm de kesyon, e lè yo Sirinam, kisa pou yo fè, kisa pou yo pa fè. Ebyen, kisa pou n di moun yo? Sirinam se yon peyi ki twouve li nan Amerik di Sid. Li gen fwontyè li avèk 3 peyi. Premyèman, li gen fwontyè li avèk Giyana Anglèz ki alwès. Li gen fwontyè li avèk Brezil ki osid. Li gen fwontyè li avèk Giyana Fransè ki alès. Avrèdi, lè ou Sirinam, pa vre di pou ou rete Sirinam. Vle di, m di w li gen fwontyè avèk 3 peyi. E tout moun konnen, lè w Brezil, ki kote ou ka ale? Lè w Giyàn anglèz, ki kote ou ka ale? Lè w Giyàn fransè, ki kote ou ka ale? E nou pa vin fè videyo pou nou ankouraje w. E kòm moun ap di sa yo pral fè Sirinam, non. Nou fè li, se paske moun yo vin twouve yo nan yon sitiyasyon nan moman an akoz de viza tranzit Kolonbi mete, e viza tranzit Panama mete, ebyen nou vini pou nou soulaje moun yo, pou n fè yo konnen ke yo pa bezwen bay tèt yo pwoblèm. Depi yo Sirinam, rèv pou yo rive Brezil la l ap fèt, rèv pou y al Chili a l ap fèt. Se konsa, ou kapab travèse lè ou Sirinam. Pon sa w ap gade a, se pon ki separe antre Brezil e Giyàn fransè. E nan lak sa ou wè nou mete la a, li menm li separe Sirinam avèk Giyàn Anglèz. E lè w Giyàn Anglèz, ou ka antre Brezil, lè w Giyàn Fransè, ou ka antre Brezil.